a pitit mwen an, Destiné Jean alyas Boni. Sou 3 zan, mwen vin aprann se kidnapin l ap fè nan kay la avèk 2 polisye sa yo. Mawola ladan l tou? Wi, papa pitit mwen an. Sa vle di yo kite Mawola sou pretèks ke li kite kay la pou l ka regle bagay pa l. Pou l ka regle afè pa l. Mwen menm mwen, lè m poze mesye an kesyon, papa pitit mwen an, Boni, li di m ke l manje ak jij de pè ak lapolis, se polisye yo ki te fòse l ba yo kay la. Li pa ka kite yo tiye l. Kot kay sa ye? Kay la Savane Blonde li ye, ri Kal Konstan. Ok. Kole avèk kay Alsada Toussaint, ki t ap viv ansanm avèk mari li, Eddy ki se yon wo grade nan lapolis lan. Eddy a se yon wo grade nan lapolis lan? Wi, li gen yon zo reken nan men l, plak la se 1 tirè 305. 1 tirè. 305. Ki ta nan ak kidnapin tou. Ansanm avèk papa pitit mwen, Destiné Jean. 1 tirè 305. Madanm ou se yon moun ki ta sipoze omwen genyen sa k rele, m te ka di yon silveyans total, piske akizasyon sa yo ki pral pote vi w an je, paske sa w ap rakonte la li grav. Wi, li trè grav. Bon, jiskaprezan pitit la m pa ka jwenn li. Tout 2021 lè m vin pran nouvèl pitit mwen. Men ou gen nouvèl pitit la ke li la. Mwen gen nouvèl li, li la. E l p ap viv avèk papa a. L ap viv avèk yon frè papa a, se bandi l ye, se nan 400 mawozo. Papa a nan 400 mawozo aktyèlman. Papa. Wi, li marye ansanm avèk sè youn nan chèf Kafou Bonje yo ki rele Jano. Oh, enben kote w rantre la madanm? Se bagay nan bagay zenglendo sèlman w rantre la wi. Se pa mwen k rantre non. Se polisye yo ki rantre. Alepòk, se te polisye ki te konn fè jan de bagay sa yo avèk boujwa. Pa egzanp, nou gen Clifford Brandt, dat li nan prizon pou jan de bagay sa yo, li pèdi tout sa l te gen. Mwen menm se yon malerèz mwen ye. Se Anilus Senatus ki leve m. Pitit li te komisè alepòk. M pa t ap janm ka aksepte jan de bagay sa yo. M leve san manman, san papa. Se èd ke m jwenn. Si m gen yon grenn kay, m pa ka aksepte pou m bay polisye l pou yo fè jan de bagay sa yo. Imajine w moun nan se otorite ke li ye. Mèt Anil Civil se yon otorite ke li ye, li se yon pwofesyonèl, li ka met nenpòt dosye sou do m. Donk, si lajistis vin dekouvri yon bagay konsa, m konnen m ap pran prizon pou granmesi. M pa aksepte jan de bagay konsa, ebyen mesye an li menm, li aksepte l. E se nan 400 mawozo mesye an ye aktyèlman, li marye avèk sè youn nan chèf yo nan kay la. Pitit lan te nan kay la, dam nan te konn ap maltrete l. An 2021, mwen rele mesye a devan yon lòt komisè. Lè l prezante devan lòt komisè la, mwen eksplike tout bagay. Komisè lan li menm li di, li p ap rantre nan jan de bagay sa yo pou l vin fè asasine l, se nan radyo pou m ale. Se direksyon RNDDH ki pou ede m nan kad dosye sa, se kabinè denstriksyon ki pou trete l, ki pou fè tout swivi yo, ki pral fè demach pou jwenn prèv de tout detay. Mwen menm, men tout kopi yo nan men m, kopi Mèt Anil Civil te vin fè pwosè vèbal 3 pye papay nan nwit, li te rantre sou mwen. Jiskaprezan m pa konn vizaj Mèt Anil Civil non, paske se nan nwit li toujou rantre lakay mwen. M ap antre an kontak avèk Mèt Anel Remy pou ou, men m ap voye w kote li. E m panse ke w ap esplike Mèt Anel Remy sa, paske ou menm se yon moun ki ta dwe plizoumwen gen yon silveyans sou ou, piske jan de gwo akizasyon sa yo ke se sèvis sa w rann peyi a la, mwen m panse ke si sa w di yo se verite, e m wè plent yo nan men w vrèman, si sa w di yo se verite, e ou site de non, ou site de non, e nou menm nou pral mennen ankèt nou, èske non sa yo, yo egziste vrèman nan polis nasyonal la. Epi, kay ou, ou di kay ou jiska mentnan li an otaj, ke polisye yo, yo pran l avèk maro, y ap fè ak de kidnapin ladan l, e nou konnen kidnapin nan se yon bagay ki an vòg dènye moman sa yo. Mwen m panse se de akizasyon pou ke lajistis ta pran sa a de bwa pou konnen kisa yo kapab fè, e ou menm tou pou yo fè yon jan pou yo pwoteje vi w. Kote, nan moman sa ou pa bezwen di kote w abite, ou pa bezwen di ki wout w ap fè, sèl bagay mwen di w pridan, e mwen panse peyi a, yo pran nòt, tout moun ap tande w la, e pou yo konnen, e nan sans sa a, Kisa yo kapab fè pli vit ke posib. Mwen menm m ap voye w jwenn Mèt Anel Remy pou ède w nan sans sa. Epi. Di li bay non polis yo, pèsòn pa la yo. Epi lè m te rive devan komisè lan m eksplike l dosye an, kòm papa pitit mwen, Destiné Jean alyas Boni di m ke li flòch Alsada, li degèpi tout rès fanmi an sou katye a, ki kote m pral jwenn manman an pou m envite l vin reponn kesyon lajistis. Pou jij de pwouve m ke se li menm ki te la, Li te vin fè konsta yon 3 pye papay ke m te koupe nan lakou a, li lonje pwosè vèbal la nan klostrabon mwen. Mwen pran l. Ebyen, se konsa li negosye avèk mwen pou m kite kay la, mwen kite kay la. Pou mesye an, pran timoun nan ki te nan men m nan pou jij de pè a kontinye e gade kay la pou l fè menm aktivite ke l te konn fè avèk polisye yo. Li ba li yon pwosè vèbal, li voye l devan komisè Marie Denise Joassaint. Lè m rive devan komisè Marie Denise, mwen eksplike l dosye a jan l te pase a. Ebyen komisè a li envite manman polisyè lan paske non l te sou yon plent ke youn nan polisye yo te ekri bay papa pitit mwen an. Epi tou m te gen plent kont manman polisyè lan deja nou t al lajistis. Lè pou manman polisyè lan prezante, ebyen youn nan polisye yo te vin negosye ak komisè Marie Denise Joassaint. Ebyen komisè an li menm, li di m li p ap vin fè polisye asasine l nan pakè a, ni jij de pè k sou dosye a vin asasine l nan pakè a. Li pran pitit la nan men m pou sekirite m ak sekirite pitit lan. Li di m lè lekòl fèmen, l ap ban mwen pitit lan. Timoun nan toujou al lekòl, lè m fè tantativ pou m al wè l, mwen wè se polisye vwazen yo ki mennen timoun nan lekòl, se yo menm k al chèche l, e m pa janm ka wè timoun nan, papa timoun nan pa mennen l vin wè m nonplis. Lè m rive pou vakans, m al kote komisè Marie Denise Joassaint, li envite mesye an devan yon lòt komisè. Lè m prezante devan lòt komisè lan avèk mesye an, mwen eksplike komisè an, li di m pa vin fè asasine l nan pakè a, retounen kot komisè Marie Denise pou l ban mwen pitit mwen. Lè m al kote komisè Marie Denise, komisè Marie Denise di m li p ap vin fè asasine l nan pakè a, si m pèsiste l nan dosye pitit sa, l ap fèmen m nan prizon, dayè, papa pitit mwen te gentan deklare l devan m ke mwen pa gen fanmi. Ebyen, M oblije mwen mawon pou komisè Marie Denise paske l te menase pou l mete m nan prizon. M fè anpil tan m pa janm ka wè pitit la. Bon, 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 ban m di w sa, madanm. Ou fè yon akizasyon, e, men se trè grav, ou lonmen non 2 polisye, ou di ki ta nan kidnapin, e se ta va lakay ou, ikonpri mari w, ladan tou, e se ta va lakay ou, yo fè zak kidnapin sa. Èske sa, Ou di la, ou deja alète lajistis, ke gen moun ki konn sa o nivo de CPJ. Ou di mwen polisye sa yo, èske efektivman ou idantifye se polisye ke yo ye? Èske ou rekonèt yo? Èske ou gen non yo? Se vwazen mwen ke yo ye. Alsada Toussaint ak mari l Eddy ki gen yon zo reken nan men l. Kloti m sèvi yo kloti. Se yo menm ki te refere papa pitit mwen an komisè Marie Denise Joassaint. Èske ou di ke kay ou an, ou estime ke gen de ak kidnapin ki fèt ladan? Èske ou gen prèv pou sa? Paske se yon gwo akizasyon li ye wi. Ou konprann sa? Egzakteman, yo konn fè l ladan l paske mesye an li menm, mwen t ap viv ansanm avèk li an, li demenaje dèyè do m. M te gen pwoblèm avèk manman youn nan polisye yo, nou t ale tribinal, aprè jij de pè fin tande m, jij de pè fin tande manman polisyè lan, li di m fò m gen plent kont manman polisyè lan. Men plent lan, men kopi plent lan nan men m la. 1 an plus tard, mesye a li demenaje dèyè do m, li di m nou p ap ka ret nan kay la. Lè m mande l. W ap pale de mari w la? Wi, papa pitit mwen an. Lè m mande l pou ki rezon, li di m kontre avèk li DHL. Lè m kontre avèk li, li jis mennen m nan kay li afème a, li bwote san konsantman m. Li di m rezon k fè l bwote, Alsada Toussaint ak mari l Eddy ofri l pou yo vin asasinen m nan kay la, lefèke m t al jije avèk manman Alsada. Li di l pa aksepte, yo di l si l pa dakò y ap vin asasinen l nan kay la. Se pou rezon sa k fè l bwote. W ap pale de papa pitit ou an? Wi, papa lapolis la te konplote avèk Boni, papa pitit mwen, pou te pran kay la. Ebyen, yo, jiskaprezan, pitit mwen an nan men yo. Se Eddy k te konn mennen timoun nan lekòl. Mwen aprann pitit la ap viv avèk yon frè papa ki nan Mawon Petyonvil. Misye rele Agenor Jean. Se yon bandi ke li ye. Misye te Kwadèboukè. Ebyen, si lapolis ta kenbe mesye sa ak pitit mwen an nan men l, m ap pèdi pitit mwen an. Depi a laj de 6 an komisè Marie Denise pran pitit la, yon tifi. Se sou rezo sosyal mwen wè foto pitit mwen afiche avèk gason, Ensky Le Penseur, depi a laj de 12 an. Ki laj li gen kounye a? 14 an timoun nan genyen. Kòman afiche ak gason? Ki ta gen nan renmen? Oh, ebyen sou rezo sosyal mwen wè foto timoun nan afiche avèk gason, se paske m pa gen chaj sou telefòn mwen k fè m pa montre w li. Bay non polisye yo konn non. Polisye yo se. Tout moun wè nan favè yo, bay non yo. Tout moun wè nan favè yo la nèt. Alsada Toussaint ak mari li Eddy se vwazin mwen, vwazen m, mwen t al jije avèk manman Alsada. Poukisa w te jije avè yo? Mwen t al jije avèk manman Alsada paske li te, nou te gen difikilte pa nou. Nou te konn sèvi tankou manman ak pitit, se manman Alsada ki te ban m dlo pou m te bati. Boni deklare m ke li gen relasyon amourez avèk Alsada Toussaint. Manman vin ap. Byen si. Manman an vin ap mal viv avè m, lè m poze Boni papa pitit mwen kesyon, li fè m konnen l gen relasyon avèk Alsada Toussaint. Lè sa Alsada Toussaint. Alsada Toussaint se mari w? Non, mari papa pitit mwen an rele Destiné Jean alyas Boni. Misye se lajan ameriken l konn chanje. Li vin gen relasyon avèk Alsada Toussaint. Lè sa Alsada potko gen mari l ki rele Eddy. Se aprè m fin jije avèk manman Alsada ki se madan Apolòs, ebyen Alsada kite avèk Boni li pran Eddy. Eddy vin abite nan kay avèk Alsada lakay madan Apolòs. Ebyen se aprè fè sa, yo vin itilize Boni, papa pitit mwen, pou yo fè jan de zak sa yo nan kay la ke mwen bati avèk Boni, pou yo fè m pèdi kay la. Polisye ki nan domèn sa, se kouman l rele li menm? Wi, polisye ki nan, ki wo grade ki gen zoreken an. Zoreken an li rele Eddy. Eddy. Wi. Se sèl li menm? Li menm avèk tout madanm li, mèt Anil Civil, paske Boni te di m li gen jij de pè avèk li, se mèt Anil Civil ki toujou rantre sou mwen, mèt Anil Civil te vin fè konsta 3 pye papay ke m te koupe nan lakou m, se nan nwit li te vin fè konsta, e lè yo te, polis yo te rantre sou mwen nan nwit lan, yo te akonpanye anviwon 8 polisye, tout te kagoule. Sèl jij de pè a ki pa t kagoule. M fèmen pòt la, se nan klostra m ap gade yo, mwen ouvè pòt la, lè yo ap rantre, mwen wè yo ap rantre, m konnen m gen pwoblèm avèk bim yo. Mwen fèmen pòt la. A e te bim yo te? Bim yo ye, bim. Ok. Polisye bim yo ye. E di a e nan bim li ye tou? Wi, bim li ye. Ok. Li tou vin avèk on kò pou katye. Wi, depi se moun ki ansanm avèk li yo. Papa pitit mwen an, li gen yon dam ki rele Merline Jean Louis, li avèk youn nan polisye sa yo. Papa pitit ou avèk on polisye tou? Non, avèk Alsada l te ye, yo separe. Yo te separe depi lè m fin jije avèk madan Apolòs, manman Alsada. Ok. De tout fason, mwen di w fè pridans e pwoteje kò w nan lari a. M te kontan. Wi, depi lè sa se nan mawon m ap viv, se Pòtoprens m oblije al viv. Donk pou dè rezon de sekirite m p ap ka di nan ki zòn m ap viv. Non, egzakteman, m pa t ap kite w di l. Men pitit la, jiskaprezan m pa ka jwenn pitit la. Men kote yo di l abite? Pitit la, li nan, li ansanm avèk yon frè papa l ki nan mawon Petyonvil ki rele Agenor Jean. Frè papa nan mawon pou kisa? Ebyen se se bandi l ye, se bandi l ye. Ou konnen Kwadèboukè gen 2 moun ki nan goumen. Papa pitit mwen se nan 400 mawozo l ye, ni frè a tou. Ok. Frè a aktyèlman nan mawon. E papa pitit mwen legliz l ap pran lasèn wi, li legliz, se sa k fè gen kidnapin andan legliz.